mèsye, bonjou oubyen bonswa e byenvini nan jounal ou pou semèn nan. Jodi an la nou gen yon pakèt tèm nou pral debat ansanm avèk ou, yon pakèt nouvèl ki trè cho. Men avan nou lage l, e n ap pran yon ti poz tou piti. Pandan ti poz la, pa bliye abòne, like, kite yon ti kòmantè konsa jan nou di w lan, l ap fè nou plezi. Donk n ap vini nan yon ti tan ki pa twò long. Jan nou te pwomèt li an, nou tounen, nou tounen avèk nouvèl yo. Nouvèl yo se kisa? Yon jèn youtubè e ke anpil moun konnen sou non Carlos, lapolis Ayiti arive depoze lapat sou misye aprè yo ta fin jwenn yon fo zam epi misye ta gen inifòm pnh la sou li. Donk yo arete misye e yo di se pa dosye sa yo pa pranl pou yon ti dosye piti paske pa gen prèv ki jistifye misye se yon aktè ki di men ki aktivite li ap antreprann e moun ki aretel yo tou se pa ti kòmandan piti. Antouka m pa konnen kisa aktè aktris yo, kisa lòt youtubè yo, kòman ki mo pa yo yap gen pou yo di nan dosye sa, men nan moman nap pale a la misye nan men lapolis an Ayiti. E nan peyi Etazini, 7 moun mouri aprè yon eskandal, e te gen yon moun kap fete epi gen yon moun, yon lòt moun, yon lòt sitwayen ki antre avèk zam li, li tire sou 7 moun. Donk gen 6 ki mouri, 6 ki mouri sou plas e lòt la li al mouri lopital nan pita. Sa pase yè swa, nan yè swa ki te 8 me a, nan yon fèt ki tap fèt e nan peyi Etazini. Donk mezanmi 7 moun mouri. Men daprè sa ki ke yo revele nou, ak sa fin pase se akoz ke misye, alò e moun ki fè aksyon an, li gen moun ki te nan fèt la, li te gen mennaj li nan fèt la. Donk lè li al nan fèt la, mennaj li te nan fèt la. Jiska prezan yo poko di si son sèn jalouzi, men mennaj misye te nan fèt la e mennaj misye se youn nan 7 moun ki viktim nan. E 7 moun ki viktim sa se mennaj li epi kèk lòt fanmi mennaj li ki te nan fèt la. Wi, mennaj li, e donk mennaj li avèk fanmi l, se moun sa yo ki viktim nan fiziyad sa. E kòman sa pase? Èske lapolis finalman retrase misye? Èske misye kouri chape poul li? Kòman sa fini? Men, malerezman pou lajistis, misye fin fè aksyon an, li te tou tiye tèt li tou. Sa pase, medam mesye, nan peyi Etazini yè swa ki te 8 me a. Gen yon nouvèl lanmò ki atriste yon pakèt moun nan peyi Etazini. Nouvèl lanmò sa se kiyès? Se lanmò Bo. Bo se non yon chyen. Chyen sa ki se yon chyen ki t ap viv nan fanmi Barack Obama. E chyen sa ki pèdi lavi l swit avèk yon kansè ke li t ap sipòte. Fò n di, chyen sa, daprè prezidan an, se te youn nan pi bon zanmi l, se te youn nan pi bon konpanyon fanmi an tou. Li te trè janti e li te toujou bò kote yo. Donk, e malerezman, Bo ki pèdi lavi l, bagay sa ki mete anpil moun atriste. Yo di Bo, li se t on star li te ye pou Mezon Blanch lan. Donk, Bo mouri swit aprè yon kansè ke l te fè. E chyen sa, fòk nou di, ansyen prezidan Etazini an te rive genyen l, se te akoz yon pwomès yon senatè te fè l, ki te fè l kado chyen sa a, paske li te ranpòte eleksyon ki te pase an 2008 yo. Se te senatè Edward Kennedy ki te fè misye kado chyen sa a, paske li te genyen eleksyon nan peyi Etazini. Donk, nou p ap twò kenbe w ke sa, nou gon lòt nouvèl, yon dènye nouvèl pou ou. Nouvèl sa a, se yon nouvèl, m p ap ba w manti, ki vrèman cho, ki vrèman, ki voye moun al reflechi. Se ki nouvèl li ye? Donk, yon avyon JetBlue ki t ap kite Repiblik Dominikèn pou li ale nan peyi Etazini. Donk, gen yon dam, yon dominikèn, ki te moute avyon an, li te san mas. Donk, ou konnen nòmalman lè w ap vwayaje nan pandan tan kowona sa, li egzije fòk ou pote mas ou pou sekirite w. Donk, li menm li t ap vwayaje san mas. Epi, anplis li t ap vwayaje san mas, lè li rive nan avyon an, malgre yo vwayaje avè l, malgre sa, lè li rive, li ap bay yon konpòtman, kòman m ka di sa, yon konpòtman ki rebèl. Li yon jan, m pa konnen, enève, malgre gen kèk sekirite ki t ap pale ansanm avè l, li te tire kou sou yo. E fòk nou di tou, li tire kou sou prè de 2 anplwaye ki t ap travay nan konpayi ayeryèn sa ki se JetBlue. Li gen youn ladan yo ki blese, m pa konnen si se avèk zong li, men li gen yon ti blese, medam mesye. E anplis de sa, li te genyen manje nan men l. Li te gen yon lòt boutèy vid, but boutèy la e alkòl ki te ladan l avan sa, li te gen yon boutèy alkòl vid ki te nan men l. Li pran boutèy sa a pandan avyon an anlè a tout manje a, li lage yo anba. Mezanmi, se pa yon konpòtman ditou, ditou pou yon moun aksepte. Paske imajine w, w ap vwayaje san mas, e anplis sa, ou ap bay yon konpòtman kote ke w ap fè malelve ansanm avèk moun yo. Donk, nòmalman, se pa yon aksyon ki t ap rete enpini. Donk, e kòm rekonpans, kisa l jwenn apre aksyon sa? Daprè desizyon, daprè antant, li genyen pou l bay yon amand de 1 milyon peso dominiken. Li gen pou l bay 1 milyon peso dominiken akoz de sa l sot fè a, swa 32 000 dola ameriken, 32 700 dola ameriken, yon tarif konsa. Donk, se sa an gwo li te gen, li gen pou l bay. Donk, m panse mezanmi, sajès la, li toujou itil ou nenpòt kote ou pase. M ka konprann, si se bliye ou bliye mas ou, paske nòmalman ou konnen sa. Si se bliye ou bliye mas ou lakay ou, ou ka jis di sa, epi m panse gen yon lòt moun nan avyon an ki ka gen yon mas de rezèv, ki ka di ok men, oubyen konpayi ayeryèn nan tou li ka gen yon mas tou, li di ok men anplis ou kite mas ou, ou still ap fè rebèl ansanm avèk moun yo, ou still ap bay yon konpòtman ki inapwopriye, donk ak sa yo pa t ap gade l ki enpini konsa. Donk se li ki pral konnen, la li gen 1 milyon peso pou l bay, kidonk 32 700 dola ameriken li gen pou l bay. E la, l a gade kòman l ap fè pou l peye l, e fòk li peye l, fòk li peye l, l a gade kòman l ap ka fè pou l peye l. E li te tèlman bay pwoblèm nan avyon an. Avyon an te gen pou l al ateri New York. Donk, li pa gentan ateri New York, li ateri nan yon lòt ti vil, nan yon lòt ti peyi nan Karayib la pou yo ka fin retranche sa, epi pou yo retounen. Paske li te tèlman ensipòtab nan avyon an, menm tout moun yo ki nan avyon an, lòt moun ki nan avyon an, swa pasaje, e li still ap fè chòk ansanm avèk yo. Donk, nou pa konnen kisa k te pase dam sa finalman. Men, yo ba l santans li tou, li gen 32 000 dola US pou li bay kòm amand. Donk, an gwo, se te sa nou te pote pou ou jodi a. Nou p ap kenbe w twòp. Nou prale e n ap kwaze demen si Dye ve ankò pou nou pote pou ou nouvèl jounen an. Pa bliye, w ap like, w ap abòne, epi w ap kite yon ti kòmantè. Peze ti klòch la tou, konsa lè nou lage yon videyo, ou pa bezwen fè gwo efò. Notifikasyon ap tou monte anlè epi w ap klike sou li pou w jwenn tout videyo nou yo. Se te avèk ou, zanmi pa w lan, Bonny Roubens, e mèsi avèk Nicky ki ap fè tout manèv teknik yo pou rann jounal lan posib. Mèsi a ou menm ki pa janm fatige gade nou, ki toujou ap pran nouvèl, paske nòmalman depi w ap viv, fòk ou konn kisa k ap pase nan antouraj ou, swa nan peyi etranje yo, nenpòt kote, li toujou bon pou ou, pou konn sa k ap pase. Kanta jodi a, nou kanpe la, n ap kwaze demen pou yon jounal ankò ki genyen anplis nouvèl. Mèsi.